chita sou chèz sa. Ti Joslin! Ti Joslin! Vyen. Tann mwen di Joslin. Ou m panse m ap vin jwenn tout bagay sou tab la, lè fini ou pa met anyen, sa vle se chèlbè w ap vin fè isi a? Manje a te gentan prè wi, m t ap tann nou vini pou m te sèvi. Ou t ap tann nou vini? Demaske w la, al pran manje a vin met sou tab. Wi. Monchè, ou konnen, se premye fwa m vin nan kay la, m te oblije bay prepare yon bagay ki te gou, ou konprann? Pa bezwen fè eksè non. Ah monchè, m pa ka resevwa w pou la premyè fwa nenpòt jan men. Men pa di m antre nan bagay fanmi non men. Dat sa e pa sa w li ye. Ou pa t oblije pa lave konsa, sa ka rive pran ti reta. Sè m, pa vin pran poze non James. Ata w wè sa a te ka sè m? Sa pa t menm ka yon bon fanmi lwen pou mwen. Ou tou gentan wè se bòn nan monchè. Gade, gade. Enben, e sou men w ap met bagay la? Lè fini ou pa sèvi etranje a avan, se mwen w ap vin pot bagay la devan m. Non, mèt ale, ban m, ban m. Fò w pa achte figi a yo non, lè w wè y ap travay, se pou lajan yo. Se pa ou pou di moun nan sa pou li fè. M konnen ou se nèg ki renmen diri, ou gen diri tou wi. Wi, gen diri. E, ji a poko pare tou? Wi, li nan frizè. Ah, ok. E, Joslin, pa bliye ou pa gen aksè pou manje nan manje ki fèt nan kay la. Wi, mesi. Degaje w, kouvri rès manje yo sou recho a, lè manman m vini, epi jwenn bagay epi manje. Wi. Lè fini, tout dra manman m te kite pou lave yo, mwen poko menm pran yo menm. Lè w fin lave yo, imedyatman yo sèch tou repase. Wi. Ok. E talè non. Mwen te pran 50 goud la. Pran 50 goud sa, achte 2 pen, pran ti kal sik, w a fè dlo sik. Wi, mèsi, mèsi. Ok. Manje non papa, ou gen diri, ou gen tout bagay devan w la. Talè menm, ou di pou dam nan manje pen ak dlo sikre. Wi. Ebyen, men yo m bay nan pa m nan men. Oh, a monchè. Sakrifis m fè la pou m tout manje sa yo fèt pou ay bay bòn nan nan li. Pa fè sa monchè. Bon wè m bay kòb pou l achte pen. Pitye menm m gen pou li monchè. Talè. Dam sa w rele bòn nan, asireman se li k fè tout bagay nan kay la pou ou, pa vre? Wi, se pou sa m peye li tou wi. Monchè lontan m te konnen w s on nèg ki te gen kè nan men sanble se lekontrè. Kòman? Ou di ou peye l pou l fè tout sa. Wi, tout bagay nan kay la. Wi. Èske w panse w te ka itilize lajan sa pou w fè tout sa w bezwen nan kay la, san ke w pa t bezwen pran l? A monchè James, manje non monchè, m wè e pawòl moun fou w ap pale. Se jis pou m di w, si malgre w gen kòb la, ou pran l, se paske li parèt pi enpòtan ke kòb pa w la. Ou pa oblije trete l konsa. Ban m di w yon bagay. Anpil fwa, ti mwayen nou genyen fè nou parèt awogan. E awogans sa vin fè nou pa ka bay valè a moun ki itil nou, a moun ki bon pou nou. Ann di si dam nan ap travay lakay ou, se petèt fòt mwayen ki fè li ka tonbe nan pozisyon sa. Ki fè li ka ap travay ansanm avè w. Se petèt paske se sèl opsyon l, li pa gon lòt kote pou l ale. E se petèt tou paske li pa vle fè yon bagay sal ki ka sal imaj li nan je sosyete a. Se sa k fè li ka ap travay ansanm avè w. Ebyen, se yon moun menm jan avè nou li ye, ou oblije bay respè li merite. Valè li tankou tout moun zanmi m. Monchè, mèsi paske w te envite m lakay ou pou m te vin manje ansanm avè w. Men, konsyans mwen p ap pèmèt mwen manje manje sa. Paske, m pa wè mwen menm ki bay manje w manje, kote moun ki fè manje a pa gen aksè a manje l. Monchè, dezole. M p ap kapab. N ap wè yon lòt fwa. James, pa ale twò lwen. Mèt fè yon ti chita. Ti Josline! M ba l silvouplè. Men la, mèsi. Vin fè yon ti chita. Non, ou pa bezwen enkyete, non, m ap ret kanpe. Non, Ti Jo, se mwen k di w chita. Chita. Ti Jo, m ap mande w tanpri, padone m. Padone m pou tout maltretans, pou tout lè m konn ap mal aji avè w. Ou se yon moun ki vrèman itil. Men, m pa t janm pran tan m pou m admire itilite w. Jodi a fò m te gen zanmi m sa ki te vin la, ki pou te fè m wè volim enpòtans ke w genyen. E lè m ap reflechi vre, m wè tout sa w reprezante nan kay la, nan lavi m, m pa t ap gen ase mwayen vrèman pou m ta peye w. Paske tout sèvis se ou menm ki bay kay la yo. E m ap di w, apre jodi a, ou pa yon sèvant nan kay la ankò. Ou se yon manm nan fanmi an. Ou gen aksè menm jan avèk tout moun nan tout bagay. E chak lè manje fèt, w ap ka vin chita pou nou manje ansanm. Tanpri Ti Jo, m espere w konprann mwen e padone m. Ou mèt pran nan manje nou, ou mèt manje, n ap manje ansanm.